Ti Lapli, bonswa, kouman w ye? Monchè, m anfòm, m byen, wi. Fè yon ti bese volim radyo a lejèman. Wè l desann, wi. Ok. Èske ou sonje nou klè nan radyo isi, Radyo Mega, ke nou p ap bay nèg a zam pale? E ou sot di m talè a, monchè, se yon lòt moun k ap pale aswè a. Èske peyi a, fè yon ti bese volim nan nèt, tande m nan telefòn nan, pou ke lemond. Paske sa radyo bò kote m. Wi, m tande gon feedback k ap vin jwenn mwen la. Bas. Gon feedback, gon retou k ap vin jwenn mwen la. Ah non, alò gade, m ba w radyo sa toujou la. Ok. Ah, li fè desann volim nan. Ou la? M la, m la. Ok. Èske se yon lòt moun m ap resevwa aswè a la? Wi, yon lòt moun w ap resevwa aswè a, frè m. Poukisa ou kwè ke se yon lòt moun m ap resevwa? Paske mwen menm, jounen jodi a, m chanje, m remanye tèt mwen yon lòt fason, mwen vle konprann yon lòt moun, mwen vle fè, mwen vle fè yon bagay pou popilasyon m, mwen vle fè ke popilasyon m kontan, konprann, pou m mete yo tout sa popilasyon m mande m, e konprann, nan lojik la m ap mache. Se sa k fè, konprann, m chwazi remanye tèt mwen, konprann, an levanjil, konprann, pou aswè a, pou m ka fè emisyon sa, konprann, sou Guerrier Henry. Selon enfòmasyon mwen resevwa, genyen depi avanyè yon tantativ k ap fèt pou gen de rankont ki fèt ant Baz Pilat e Gran Ravin. Èske efektivman gen yon demach k ap fèt konsa? Wi, e sa, e pa manti non. Eksplike nou kouman demach lan e èske rankont lan li rive fèt tout bon vre? Wi bon, nou fè, m gen sa vle di ke jodi a m sou premye rankont ant dezyèm avni e Gran Ravin. Bon nou menm, kisa m te vin wè mwen menm? Apre lè goumen bagay Wozmon an, mwen gen yon tal de dyaspora ki te rele m, yo di, bon, pou sa, konprann, yo di jan y ap pale de mwen, yo pè, yo sesi, bon, e risk yo pran, yo rele m. M di, konprann, sa moun ap pale, ap fè lonbi nan lari a, pa sa l ye vre. Se jis chache konn reyalite a, lè sa, konprann. N ap konn kiyès, konprann, ki ta pou al lapli a. Mwen menm, mwen te jis di yo sa konsa. Nou kòmanse nan dyalòg, yo di yo ta bezwen lapè pou konprann ant katriyèm avni Wòlòs. Mwen di mwen m bezwen lapè pou tout twazyèm nan. Yo di kòman n ka fè sa? Mwen di pou n pa konnen kòmsi e voye m ap voye moute pèsonèl. Si nou te di m konsa, nou di lè nou pale a nèg dezyèm yo, nèg dezyèm yo di e pou vòlè, e pou petèt fè n ap detounen kamyon, n ap fè kidnapin, ki fè pa ka gen lapè ansanm avè nou. M di enben kounye a, nou pa nan detounen kamyon, nou p ap detounen kamyon ankò, nou p ap fè kidnapin ankò. Tèlman mwen menm mwen bezwen lapè, m ap pran reskonsablite m a popilasyon m nan, popilasyon m nan pou m ka fè yon lapè. Paske m abitye fè l deja. Yo di e vre, m di wi. Lè nèg yo pale, mwen di konprann, mwen di yo menm reyalite a tou. Mwen di konprann, oke, jistis sa nou vle mesye, mwen menm mwen poze m. Men lè sa konprann, Krisla potko kòmsi koumanse nan goumen, koumanse nan goumen nan 1 an, Krisla potko fè goumen sa menm menm. Men nou koumanse dyalòg la. Mwen menm kote a tou, mwen, yo di m pou m rele Ezekyèl. Mwen m di m p ap rele Ezekyèl non, m pale twòp bagay sou bagay la. Kiyès ki Ezekyèl la? Kiyès ki Ezekyèl la? Ou konn chèf dezyèm avni an. Ok, chèf Pilat. Wè. M di m pale twòp bagay de bagay lapè a Ezekyèl, m p ap rele Ezekyèl. Men yo di, ou konprann, yo di m pou m rele Krisla. M di non, m p ap rele Krisla. Nèg sa yo pale twòp bagay lapè ansanm avè m, pa janm gon solisyon, m p ap rele Krisla. Paske si nèg yo, ou konprann, y ap pale de lapè avè w, yo toujou ap fè kout bal, kout bal chak jou, chak jou. M gen 3 zan m ap tire kout bal, m pa gen ankenn pwofi m pote, ke se pèp la k ap viktim. Si jounen jodi a mwen menm, nou antre nan yon kad dyalòg pou nou wè kòman nou ka jwenn yon solisyon pou pèp la fonksyone alèz, yo ka soti 4 è di maten, yo ka soti, yo ka antre nenpòt lè yo vle a, yo ka antre 7 è, 8 è, 10 è. Se yon bagay k ap bon pou popilasyon an, m ladan l. Se bon pou popilasyon an, m ladan l. Donk, objektif kounye a, nou kòmanse balanse lapè a. Kounye a, mwen menm, a tout, kòmsi Krisla kòmanse antre nan kad ti kout bal ansanm avè nou. Krisla voye moun vin chita ansanm avè nou, vin chita avè m pou pale de lapè. Nou, m jis konprann, toujou konprann, rete nan kad lapè. Anojou Krisla ap tire yon kout bal, ap goumen, ap goumen avèk, anojou tou m pa janm, depi lè l kòmanse ap pale lapè avè m, l ap fonse antre sou teritwa m, mwen poko janm met pye m atè pou m fè yon kout bal. M di si Krisla dakò, bon, li voye moun chita ansanm avè m, l ap tire kout bal. E pandansetan, n ap mande m lapè, tou senpleman, si n ap chache yon solisyon, l ap toujou ap tire kout bal, sa pa solisyon n ap chache, se jous sa l vle fè, m ap kite l fè l. Lè konsyans li koumanse touche l, la wè, konprann ke sa l ap di m nan, m vin se yon lòt moun devan l. Kounye a vrèman vre, tout kout bal k ap tire, ti mesye pa nou toujou kanpe, ou konprann, fè kout bal, mwen m pa janm al nan goumen. Kounye a lè nèg yo vin wè sa vre, m di yo, konprann, lè ke sa rele, m di wè ke sa wè, w ap goumen la, epi ti mesye toujou ap tire grenn bal ansanm avè w, m pa janm, ou konprann, antre nan goumen pou sèl rezon, fò w respekte mo w. Yon gason rete yon gason. Vrèman vre, nou fè apèl konferans, Ezekyèl pale ansanm avè l, gen lòt jèn ki pale ansanm avè l. Vrèman vre, nou kòmanse a pwosesis lapè a. Dyaspora yo tou, se sèl moun, nou te pale dyaspora lòt bò a, dyaspora katriyèm, se sèl moun ki envèsti fòs yo tou pou yo antre nan kad dyalòg, yo rete la soude, menm kout bal ap tire 24 sou 24, yo ret soude sou lapè a la. Mwen menm, kisa m te vin wè? Mwen, a tout goumen ap tire, a tout gen kout bal k ap tire, mwen rele popilasyon an, mwen di jounen jodi a, mwen menm mwen pa sou goumen ankò. Yo di sa k fè sa, Ti Lapli? Yo di yo wè m pa al nan goumen, yo pè, y ap kite, yo prale, yo prale. M di mezanmi, nou mèt tèt frèt, n ap jwenn solisyon pou gon lapè nan blòk la. Mwen menm, sa k fè m pa ka goumen, m pa vle goumen ankò. M gen 3 zan m ap tire kout bal, m pa pote ankenn pwofi. Men zòn nan, men machin pa ka pase anlè isi. Zòn nan pa gen vi ankò. Te konn gen blokis devan pòs Soda la, pa gen ankò. Nou te konn machin ki fonksyone, pa gen ankò. Mwen m ap rete sou silans mwen. Bondye gon jan, Bondye gon jan li reyaji. Bondye pral fè mirak li pou nou mezanmi, nou mèt rete sou konsyans. Sa si nou se moun ki santi pa ka ale, nou mèt al fè de 3 jou deyò. Ret sou konsyans mwen, m ap gade, m ap antre nan kad, depi yo antre nan kad dyalòg ansanm avè m, m ap antre nan kad dyalòg ansanm avè yo. Tout sa yo mande m k ap bon pou popilasyon an tou, mwen konprann, m ap dyaloge ansanm avè yo sou li pou m wè kòman ka gon lapè. Tout moun di e vre? Wi, m rele moun yo, m chita ansanm avè yo menm, nou pale, menm kote a tou, bon, menm kote a dyaspora vin yo te vin tou, nou repale, Ezekyèl rele, nou konprann vin rele Ezekyèl, nou konprann rele Krisla, epi tou konprann gran dyalòg, nou kòmanse balanse pou pwosesis lapè a. Pou daprè m di, mwen menm mwen te mande Ezekyèl, sa l ta fè kòm konkrè, kòm si pou popilasyon, nou pa vle fè yon bagay pou l lage mòde. Nou pa vle fè yon bagay, gen yon swivi pou l gon kòmsi ki ladann nan sa n ap fè a. Nou vle fè yon bagay ki konkrè pou popilasyon an, pou lavi, menm ki nou pa ta la ankò. Si e dèyè do m, kòmsi lapè sa kraze m p ap gen pwoblèm. Men si e devan m li kraze, m ap santi m wont devan popilasyon an. Paske si nou gen tout zam sa yo anndan Gran Ravin, moun yo pa ka viv alèz, tout zam sa yo anprann nan moun yo pa ka viv alèz, tout zam sa yo nan dezyèm avni, moun yo pa ka viv alèz, e kòmsi nou pa t moun pa t bezwen gen zam nan. Si jodi a nou gen zam, moun y ap viv nan mitan zam, fò moun yo ka alèz. Si moun y ap viv nan mitan zam yo pa ka alèz mezanmi, lè w gade pou w wè, kantite moun senkyèm avni, katriyèm avni Bòlòs, w konprann, w konprann moun Tibwa, ki pral dòmi ka moun tou, w konprann. Sa k gen moun ki te prete sèman, e granmoun granmoun nèt. Fòk, w konprann, yo p ap dòmi ka, w konprann, ka frè sè. Gen sa vle dòmi nan machin. Gen dwa ki sa vle dòmi devan legliz. Gen dwa, w konprann, al lage yo Channmas tou. M di jounen jodi a mezanmi, fò si yo konprann, nou se lidè blòk, nou se nou k ap jere blòk la. Nou pa ka bay moun yo alèz, se kòmsi nou pa anyen. Mwen menm mesye, mwen la pou lapè. Tout sa nou di m ki nan avantaj popilasyon an, ke nou pa renmen l, jis di m li, mwen konprann m ap mete tout ekip mwen sou menm prensip la pou n wè kòman n ka ba moun yo chans. Bon, tout nèg rejwenn mwen a sa m ap di yo tou. Yo vin konprann reyalite a tou. Epi tou gen anpil nèg tou ki antre nan kad dyalòg avè m, nan dyalòg ansanm avè m yo pou lapè tou. Jis tan pou wè jounen jodi a nou fè yon bèl ti rankont antre Katriyèm Avni e Gran Ravin. M santi yo konprann moun yo koumanse gen yon kè kontan. Èske rankont lan te fèt jodi a e ki moun ki te patisipe nan rankont sa a? Moun ki patisipe, moun, konprann moun zòn yo ki pati, moun zòn yo ki te patisipe nan rankont lan avèk Fanò ki te vin dèyè moun yo la. Patnè k konn fè emisyon nan Krista la, te vin dèyè moun yo la, te deplase al Dezyèm Avni, al fè moun sa yo jwenn a Ezekyèl, anfèt avèk moun Katriyèm tou ki te la, konprann, ki te met tèt yo ansanm, konprann, ki te fistre de sa yo fistre, yo t ap pale de sa, konprann, ki rive yo tou, y ap pale de sa ki konprann, ki fèt tou, y ap pale. Se sa k fè, konprann, nou te kòmsi kòmanse balanse yon rankont sa pou se yon sòt de bagay pou nou ka fè yon sòt de pwòpte nan zòn nan. Kote nou te mande pou Ezekyèl konprann, jis pran responsablite l, pou l wè kòman, ou konprann, li ka fè moun, ou konprann, Gran Ravin yo, senkyèm avni, ou konprann, rejwenn avèk moun katriyèm yo, pran pèl bourèt, ou konprann, kach nen, pou yo te koumanse. Pou n ta fè yon pwòpte, ke, ou konprann, pou wout la tou ki gen tè lan wout la, nou ta bezwen yon traktè avèk yon machin CNE pou ta kòmanse pran bagay sa yo voye jete pou nou. Nou di, ou konprann, si gen moun ki ka fè kèk entèvansyon sa yo, ta fè l pou nou dimanch, pou nou wè kòman nou pran nou te ka balanse nan pwosesis sa pou moun yo te ka an konfyans. Ok, kounye a, kòm moun yo bezwen an konfyans, èske ou menm ou rive pale avèk Ezekyèl, ou pale avèk Krisla, kisa nou antann nou pa egzanp sou kesyon sa a? Bon, sa nou antann nou kòm ki konkrè sou kesyon sa yo, mwen menm, mwen di, si kòmsi jounen jodi a, se nou menm se desann kòmsi yo di detounen kamyon ki gen kòmsi chwazi kòm pwoblèm. Konprann nou menm Gran Ravin nou pa ladann. Si kòmsi yo di konprann e jesyon kidnapin ki te chwazi kòm pwoblèm pou yo, kòmsi yo di se pou sa yo t ap goumen ansanm avè nou, nou menm nou pa ladann. Kòm depi lè dyaspora te kanpe nan dyalòg yo te di men sa nèg yo pa renmen, nou te jis tou kanpe nan nou menm. Nou pa ladann. Kounye a jounen jodi a, mwen menm, mwen menm m di sa m te mwen m bezwen kòm lan vi m pou mwen kòm istwa pou m viv li, se wè machin ap pase sou dal, gen blokis, jan te konn gen blokis sou dal yo. Mwen sa m te wè kòm nan pwen a jandam ki konprann te t ap fè pi bèl plezi pou mwen ke m rejwenn bèl vi k te konn gen nan zòn yo sèlman. Ok, ok, pa gen pwoblèm sou sa non. On segonn. Mwen di pou nou fè l, nou konnen politisyen ka kraze mouvman lapè sa lan men nou. Ki nèg k ap konkrè, konkrè, kwè lan sa, konprann, nou pral di la. Mwen te di, konprann, m ap deside, mwen, m pran desizyon m. Si ou konprann, se yon lidè politik ki ka fè mwen boule kawotchou nan Matisan pou kraze lapè m nan, m deja pa ladan. Nèg yo di tou e sa yo vle tou. Konprann? Yo di e sa yo vle tou. Mwen di m tou prè m ladan l. Sa vle di tout sa k ap konprann nou santi ki ka bay pwoblèm, ki ka deranje nou, jis di m li pou m rele baz mwen, m fè yo konnen l, pou n balanse sou sèl pwosesis. Se kanmenm yon pwosesis ki ekstrèmman enteresan, men ou sot di l kòmsi fò machin retounen, fò lavi retounen nan Gran Ravin e nan zòn ki bò kote Gran Ravin yo. Ou di fò machin pase, fò moun sikile jan sa te konn fèt lontan, fòk gen blokis kòmsi jan te konn gen blokis moun ap monte desann. Men epi fò zam sispann tire. Mwen konnen ke Ezekyèl e Krisla ou menm nou sanse prèske antann nou sou kesyon zam tire a. Men pa bliye, zam yo ap toujou ret la. E èske ou pale avèk de moun nan dezarmeman an, nan komisyon an, CNDDR, èske nou pale avèk de moun anndan Leta a tou, piske se nou menm ki kòmanse inisyativ lan avèk dyaspora a, men pa bliye, zam yo toujou la. Èske kòmsi moun yo pral, moun Kafou ka di, monchè, Ti Lapli di tout bagay kanpe m pase, èske kòmsi moun ki k ap soti nan sid ka pase avèk fasilite, piske yo konnen ke zam yo toujou la. Kouman nou jere kesyon sa avèk CNDDR? M ap di w yon grenn bagay. Menm si nou te bay tout zam Gran Ravin, t ap toujou ka gen zam Gran Ravin. Boukante lapawòl. M ap di w yon grenn bagay tou, frè m. Ou wè zam ki gen anndan Gran Ravin yo nan men moun yo, yo pa nan men bèt. Se pa zam yo k ap kondi tèt yo, se moun k ap kondi yo. Tande, ban m di w, se pa pwoblèm zam nan ki la k pwoblèm nan. Se pwoblèm konsyans nou pa janm pran nan lavi nou ki bay ki tout pwoblèm. Nan twazyèm nan. Se zam nan ka lan men nou, zam nan ka ret lè li pa janm egziste. Men jounen jodi a nou ka gen zam nan tou. Nou ka gen zam nan tou, yon lè zam nan gen dwa pale tou. Se konsa, si nou bezwen yon lekòl pwofesyonèl anndan Gran Ravin, pandan nou fè yon bèl lapè, nou pa janm ka jwenn li. Nou bezwen yon sant de sante anndan Gran Ravin, pandan gen yon bèl lapè, nou pa janm ka jwenn li. Zam nan ka toujou pale. Men, li p ap pale kòmsi pou l touye moun nan, jan bagay yo ap fèt la, konprann, jan yo ye la, jan m wè, jan m ap viv bagay yo la, m pa panse l ka konsa. Men nou panse tou, mwen, si nou fè yon lapè ki konprann, nou fè yon lapè ki konkrè, konprann, ki nan avantaj Leta tou, m panse Leta la pou l pran responsablite l tou, kòm Leta. Ti mesye, m wè nou fè yon bèl bagay, nou wè machin ap sikile, tout moun ap sikile, tout moun kontan, tout moun ap bay bat bravo, m ap gade tout bagay yo sou rezo sosyo, tout sou radyo, tout moun ap felisite, konprann nou fè yon bèl travay. Kisa nou bezwen anndan Gran Ravin? Mwen m t ap byen, m t ap tou kanpe pou m di m bezwen yon sant de sante. Men sa vle di ke jounen jodi a, n ap pale de CRDDR. Vrèman, se mwen ki te dyaloge sou li ki te fè CRDDR, gen CRDDR. Kisa yo fè pou Ti Lapli? Anyen. Sa vle di pou m demontre w politik Ayiti se pa yon bagay ki pwòp, menn. M fè bèl, bèl bèl entèvyou nan radyo. Kisa w te wè Leta, w konprann, fè pou nou? Anyen. Men jis nou menm nou toujou rete, w konprann, sou lòd nou. Men CRDDR monte, monte, ou ka di m konbyen mwa l genyen? Oubyen konbyen ane l genyen tou? Ou jis ka di m ou pa konnen. Ou jis ka di m tou, men konbyen ane l genyen. Ki aksyon CRDDR pwodui ou menm konkrè ou konnen kòm jounalis li fè nan geto ki reyalize y ap bat bravo pou CRDDR? Kòm jounalis ou poko janm ka di m anyen. Ou te poze m yon kesyon jis m poze w kesyon. Non men si w sonje, si w sonje, bon, m ap ba w de twa repons. Dènyèman nan Lasalin nèg yo te resevwa zam, nan Chada, bon, men malgre bagay Chada a retounen e jan l tounen la, men m te wè nan Lasalin nèg yo ale yo resevwa zam. Yo resevwa zam, èske solisyon an te jere lè te resevwa zam nan? W ap dakò jodi an, plizoumwen, e gwo konfli ki te egziste nan Lasalin ant baz Ti Jinyò avèk lòt baz, bagay la, anfèt, nan zòn Lasalin, bagay la plizoumwen, gen machin ki sikile, moun mache, eksetera, bagay la plizoumwen. Kontrèman avèk jan te gen gwo pwoblèm nan. Nèg yo met tèt yo ansanm, yo ini, yo chwazi, yo chwazi, yo mete bagay yo plizoumwen. Sa vle di ke jounen jodi a la tou, e menm konsa tou li ka gran, li ka gran ravin tou, e pa plizoumwen ka vin dous tankou yon siwo tou. Men se pa zam nan k ap fè l pa dous. Ka pa gen yon grenn zam gran ravin, ou tande yon lobo pete epi tout gran ravin pi rèd ke jan l te ye a wi. Ou wè pa zam nan ki pwoblèm nan. Sa vle di ke se moun k ap viv anndan gran ravin. Sa vle di zam yo yo menm, se nan men moun yo ye, se nan men moun yo ye, se moun k ap dirije yo. Jis konprann leta ka vin nan ris li chita. Nou ka dyalòg, nou wè se yon ka de bèl bagay k ap fèt Gran Ravin. Gade w gade w wè pa gen tout zam Gran Ravin ap fè ap fè agoch ap fè adwat wi. E gade w ap gade w ka wè l pou ti bwat wi kòmsi zam sa yo pa janm kote ki gen zam menm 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 non. Sa vle di ke gon bagay ki fonde, ki gon sans, ke tout moun renmen l, ke menm nèg k ap kenbe zam yo konprann antre nan lojik la yo wè l bèl, ke yo renmen l, sa vle di ke menm si w konprann zam nan ta rive yon kote pou l ta pale, w ap wè tout moun ap rele anmwe menn. Trè enpòtan. Jodi a m ap pale avèk yon lòt Ti Lapli, se pa menm Ti Lapli l te ye lontan, ou sot presize sa pou mwen. Men kounye a di m, mwen konnen ke nou anpil nan Gran Ravin, e èske ou rive sansibilize tout lòt nèg ki ansanm avèk ou yo? Èske ou rive pale avèk Bougòy tou? Èske nou tout antann nou sou menm diskou, menm levanjil ke w ap ban nou la aswè a? Wè levanjil, sa vle di ke baz mwen sa w ap jwenn nan la, baz mwen toujou jwenn li. Amoni sa baz mwen toujou jwenn li. E sa k fè mwen menm, m toujou pa janm gen kòb. Paske, w konprann, pandan m ap ba w bèl ti dyalòg de sou tout sa k nan pòch mwen, m toujou anvi ba ou l tou. M toujou anvi bay. Paske m pa janm kenbe, w konprann, tout pou kont mwen, m renmen manje pou kont mwen. Tout sa m genyen pou, w konprann, jèn k ap fonksyone Gran Ravin pou ti ptit di moun nan. Sa vle di ke espirityèlman, M ka di yon grenn bagay, tout moun k ap viv Gran Ravin se yon grenn zam li ye, li se yon grenn pyès ki enpòtan men sa vle di ke nou pa ka viv san moun. E sa k fè m di w jounen jodi a, mwen menm, tout sa m wè ki nan avantay popilasyon m, mwen tou prè pou m, depi m gen kapasite pou m fè l, m ap fè l pou li. Jodi an, pa egzanp, se vre ke negosyasyon yo kòmanse, mwen jwenn feedback lan, rankont fèt jodi an, Ezekyèl vle rantre nan lapè a, ou vle rantre nan lapè a, Krisla vle rantre nan lapè a, ou sot konfime l pou nou ke nou fè konferans kòl, nou pale ansanm. Non, se pa de kesyon, san koupe pawòl, yon mosyon, Guerrier Henry. E pa Krisla vle antre nan lapè a, Ezekyèl vle antre nan lapè a, Tilapli vle antre nan lapè a. Konprann se nou konprann ki òganize la konprann lapè nou vle lapè. Ah ok se nou k òganize l. Nou pap goumen konprann nou pap goumen nou pap goumen antre nou ankò nou vle yon chanjman se nou k deside si nou pa deside pa gen moun ki ka di chwazi pou l deside pou l di nou konprann nèg sa yo kanpe fè lapè si te gen moun ki te ka fè sa ala ki te gentan gen lapè Guerrier pa t gentan gen yon li pa tap rive kote l rive a la. Si konprann, se nou menm ki di konprann maksimòm konsyans lan dabò, blòk la se blòk nou li ye, se pou nou li ye. Paske, ban m di w, gen yon pa gen zafè de Tibwa, de Gran Ravin, de dezyèm ravin. Nou, nou sensè wi. Nou tou prè. Sa vle di ke fristrasyon yon grann Gran Ravin ap andire, dezyèm ravin ap andire l tou, Tibwa ap andire l tou. Men si jounen jodi a tou, nou tout, nou tout nou rive yon tout, tout bagay la touche nou, konprann. Li rive, konprann, nan san nou kounye a la, konprann, gon, konprann, Bondye frape men l. Li di ti mesye, konprann, reyaji bagay la yon lòt fason. Sa vle di ke jounen jodi a, mwen di w sa ankò, Si nou gen 6000 moun k ap viv anndan Gran Ravin, si nou menm nou 2000, nou pa ka enpoze 4000 moun, 4000 moun an viv. An bon, fòk nou mete 4000 moun an bon kondisyon pou l fonksyone. Menm jan tou pou Tibwa. Si gen w pran yon de twa, w pran yon 10,000 moun k ap viv nan Tibwa, si Krisla 3000, li pa ka enpeche lòt 7000 an fonksyone. Sa vle di ke w konprann fòk nou batay nan, fòk nou fè yon batay ki nan avantay popilasyon an. Sa vle di ke si nou, sa vle di ke si nou ini nou, nou antann nou, nou menm, jounen jodi a nou panse li ta ka rejwenn, li ka rejwenn nou. Li ta konprann, panse kounye a la m panse li ta ka antre nan kad dyalòg ansanm avèl pou di sa nou bezwen. Èske jodi an, kòm dyalòg la li gentan deklannche, rankont fèt, nou chita, 2 gwoup yo kòmanse chita, èske nou pare pou ke nou ta resevwa 2 moun anndan Leta a tou, ki vin chita ansanm avèk 2 gwoup yo, planifye pou on lòt twazyèm, avèk dotre, èske nou pare pou sa tou? Èske Leta a ka kòmanse enplike l kounye a? Kisa ou di m? M pa tande sa w di m nan. Èske Leta a ka kòmanse enplike l? Èske jodi a nou ouvè bra nou, n ap tann prezans Leta a, n ap tann swa gouvèneman oubyen prezidans lan voye 2 moun vin chita pale avèk nou tou pou n kapab gade kesyon lapè a ansanm? Èske n pare pou sa? Nou menm nou pare pou tout bagay. Yon sèl bagay, yon sèl bagay m ap fè yon mesaj pase sou radyo a, m pa konn si l ap deranje w. Radio Mega. N ap tande w. Non, sa vle di ke m te vle fè yon mesaj pase sou radyo a pou tout zanmi k ap tande m yo konprann. Nou te nan kad dyalòg pou lapè ansanm avè yo. Yo wè m pa gentan avèti yo konprann. Se dyalòg sa m ap fè sou radyo a. Jous e brèf e Guerrier Henry pran m, sa k fè m pa gentan fè nou konnen ke m t ap fè yon pase sou Guerrier Henry. Konprann, m mande nou anpil eskiz. Tande frè m yo. Trè byen, bon bagay. Wi, bon bagay, sa trè enpòtan tou. Wi, èske kòmsi nou pare pou ke Leta a enplike l nan kad dyalòg sa a? Bon, nou menm nou pare, nou pare pou tout moun. E pa sèl Leta sèlman, nou pare pou tout moun nèt. Trè byen. Nou pral eseye wè si n te ka fè yon ti pale avèk jounalis, jounalis RCH 2000. Se youn nan nèg ki te prezan pandan dyalòg yo. Nou pral eseye gade sa. E lapli fè yon jan kòmsi pou nimewo a ka vin jwenn mwen, m pral fè yon ti pale ak misye. Men, èske m konnen ke nou gen de trè bon rapò avèk mesye vilaj yo. M tande dènyèman te gen yon gwo pwoblèm anndan vilaj la. Èske nou rive pale ou pale avèk de nèg anndan vilaj pou ke yo menm tou yo te ka antre nan menm lojik avèk mesye Gran Ravin, avèk Baz Pilat? Bon, sa vle di ke se dosye sa m ap fin jere pou m jere dosye vilaj la byen rapid. Paske, w konprann, fòk nou ini nou pou nou tout. E sa vle di ke se solisyon n ap chache. Sa vle di ke bagay yo pa gen egoyis ladan yo. N ap chache yon solisyon, ke nou met tèt nou ansanm, nou chache solisyon an. Ke nou fè l, w konprann, nou fè l, pa tout moun ap sikile menm kote a, tout moun pa la, tout frè, w konprann, pou n fè yon sèl bagay, menm solisyon an, sa vle di ke pou vilaj tou. Tou prè tou pou tande, w konprann, bisantnè a, w konprann, netwaye, machin ap sikile san pwoblèm, san tèt, san moun, w konprann, san dout. Sa vle di ke n ap goumen pou tout bagay yo. Men bagay yo gen dyalòg ladan yo, gen prensip ladan yo, gen disiplin ladan yo. Nou pa ka fè bagay yo britsoukou. Paske gen reyalite ou ka pran trè a nèg la, si l pa dakò, ou pa ka jis fòse l. Ou kite l nan liy pa li a. Ok, trè enpòtan. Bon. Konsa. Antouka, mwen kontan gen nouvèl lan. M pral eseye pale avèk jounalis ki te prezan an. Mèsi paske w ap voye nimewo telefòn li pou nou, pou ke n kapab gade mouvman an kòman l te ye. Men, pou rezime tout sa w sot di an la, se ke nou menm, nan nivo Gran Ravin, nou antann nou ansanm avèk Baz Pilat e Ti Bwa pou ke nou rive fè lapè e dyalòg la deja kòmanse. Se sa nouvèl la. Bon, dyalòg la deja kòmanse. Mèsi anpil, a byento. Dakò. Ou pa wè nimewo a? Vwala, e nou pral eseye wè si nou te kapab pale. Fò m di nou, ban m eksplike nou sa trè klèman. E voye nimewo a pou mwen jisteman pou m ka pale avèk konfrè la. Ou wè sa m sot regle la a? Nou tande lapawòl. Se yon mouvman m ap eseye gade depi yon bon tan. Men mwen li kòmantè tout moun yo tou k ap voye tèks la. E yon moun ki pa yon moun ki pa moun nan Gran Sid, si w p ap fè wout lan souvan, ap konprann sa m ap chache a. Si w pa nan wout la, kòmsi ou gen dwa se yon nèg ki nèg Dèlma, ou gen dwa se nèg Plato Santral pa egzanp, ou se nèg Kap Ayisyen, ou gen de posiblite, ou gen dwa pa fè Kafou Pèy, ou al fè pa, ou sezi, ou gen dwa pa fè Kafou Pèy, ou al pase nan lòt zòn pou rive Kap Ayisyen. Men, se grenn, bon konprann moun, se grenn riyèl alèt la wi, ki fè sa. Sa vle di ke m poko jwenn nimewo telefòn e konfrè lan ki nan RCH 2000, ke m te swete fè yon ti pale ansanm avèk li. Paske ki sa k pase? Sa valab tou pou vilaj. Gon strateji ke yo itilize. Mwen m te toujou di Ti Lapli sa. Ti Lapli, monchè ou gon timoun, ok, ou gon pitit. Ou gen enterè pou goumen pou li. E si w pa goumen pou pitit ou a, demen si Dye ve, avni l ap ipoteke. Sa vle di fò w kreye kondisyon kòm nèg, kòm moun, lè w gon timoun pou w kapab fè de timoun sa a, paske se pwojeniti w, se anndan w li soti, fò w kreye yon avni pou li. Fò w pèmèt ke l gen yon anviwònman ke l ka viv tankou moun. Chemen zam nan pa bay, pa janm bay lòt rezilta. Paske gen anpil moun k ap soufri, gen anpil moun ki nan sitiyasyon difisil. E gen yon remak ke tout moun fè. Se ke depi kèlke tan, nèg Gran Ravin, efektivman, pa nan tire gwo lobe. Men pandan yo pa tire gwo lobe a tou.